Kèt. Se mwen k ap di w twò cho, papa. M gentan bouke, m bouke. Exact, les garçons! Nou pa t konn pale nan kay la. Tande byen. N ap rive anlè. Tande m, m konnen w. Yo ta kou n ap monte la. Nenpòt sa fi a ba w, pa vle. Wè la, sèl kleren pou l ban nou pou l vle. Depi l ba w manje, di w pa vle. Menm ta fi a nou ban mwen ta pa vle tou. E sa m konnen. Cheri pa t m. Men tann Tako, sa k pase w la? Li pa gen solèy non. Li gen rako. Li pouri. Kèt, yo, tounen, tounen m prale pou kont mwen. Non, sa fè rako, sa fè rako. Ou twò anlè Tako, fò w tann. Si nou rive, fòk nou frape, enben, rele l, rele l nan telefòn. Fè mwen don, tande, ou bonè. Pa bonè, poze, m tou m ap jere w, poze, m ap jere w. Ou pa ta kwè sa? Ah, mwen pa ta believe that, non. Kòman? Ya, sa se ti kouzen m nan m te konn pale w de li an. Ah, trè bon. M ka chita avè l? Non, ou mèt chita. Bon. Fèmen pòt la. M ap vin la, m pa menm di w epi w oblije bèl konsa. Epi ti ou toujou bèl. Ah, ou konnen fò fè kò a bèl. Waw, m renmen sa wè. Eben se kouzen m nan. Sa m te di w m t ap voye chèche a. Ah, Ya, m vin avè l jodi a la pou l rekonèt misye. Ok, m konprann. Pa ba w manti, depi lè misye vin la, m ka di w no stress, pa bagay konsa. Ok, m konprann. M pa strese menm, ou konnen, misye la pran ti blag. Sa fè m vin avè l jodi a la pou l rekonèt li. Ok. Ya, baby. Ou bèl anpil, wi, cheri. Mèsi. Kèt. Exact les garçons! Bon, cheri, ou konnen, m fèk sot di w sa deja. Kouzen m nan, m t al chèche l yè. Sa avè m pa t ka pase wè w yè. Epi tou, m vin avè l jodi a la, m fè w rekonèt li. Ah, ok. Bon, bon ti bagay, bon ti bagay. Misye rele Tako. M panse ke li pral di w non l, te pa m pou sipoze di w. Ok, dakò. Dakò, cheri, enben. Me Tako. Se kouzin nan. M renmen sa wi, kouzin. Ou gen gro, ou gen gro. E pa gro, monchè, fò pran swen w. Li byen blan. Se gro, li bat pòs kati. Ok, li gen gro. Cheri, pa rele m non. Mwen e konsa l rele m. Non, m relax, m gentan konnen. Ok, ok. Paske sa ka di. Ok, nou fin pale. Mwen se Tako, konnen mwen se kouzen ou. Mwen vini menm kote ansanm avèk kouzen mwen, li di mwen, li gen mennaj li, li fè mwen vin la menm ke mwen monte yon 5 etaj konsa pou mwen rive la. Men kijan ou fè monte? Ou fè espò chak maten ki fè Ah, Tako ta gentan pale sou sa twòp kesyon mèt la. Yo, ya cheri, ou konnen l bezwen demach nou ap pale la, wi. Ya, m konprann, m konprann, ou pa Men kouzen, se sa mwen wè mwen di, mwen pa di sa mwen pa wè, mwen pa di sa mwen pa wè. Mwen wè, si mwen wè l kouzen, pa fache kouzen. Relax kouzen. Ok, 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 Tako, ok kouzen, ok kouzen. Ya, relax. Sa pa sa tou non, sa pa tou non, paske nou pral sòti. E, m ap mache ansanm avè Tako pou m montre. Kouzen, m swaf dlo, m swaf dlo. Mwen monte anpil eskalye, m swaf dlo, m bouke. Dakò, dakò, dakò. Mache pou mwen. M gen manje la wi, nou pap manje? Non, nou pap manje. Nou pap manje. M pap manje, Tako pap manje. M pap manje kouzin, m pap manje. Dlo a sèlman m ap bwè, dlo a. Tango, gras a Dye. Ok. Ok, misye pap manje, ya chè, pa bezwen enkyete w. Manje a pral yon lòt lè, m ap vin avè l vin manje nan jou sa, ou pa konprann? Men pou la, ou konnen, m ap mache avè l, nou gentan pase nan restoran la, nou gentan Kouzen, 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 m gon ti pwoblèm la. M gen pese, m gen pipi. Exact les garçons! Ok, ok. Ay. Pase isi, douch la isi. Ok, nou ta eskize pye nou. Ou mèt pase, pa gen pwoblèm. Wè tout lakay la, misye se kè kontan. Depi m sòti avèl m santi m ap wè la l gentan di w li gen pipi. Wè konn lakay la, li pa janm gen anyen. Men depi l tout kote l gen tout pwoblèm. Men apre sa, bon, bon ti bagay. Kote w, kote w di l ale, li toujou prè. M pa konn se paske l nouvo veni an, men. Bon, baby, dat sa kot Tako? Bon, l te di m l al pipi, li nan douch la. Kòm ou konn misye fenk vini, li gen dwa pipi la, men banyo an l pa ka flòch. Si l pa ka flòch byen la, m a flòch li pou li. Pa konprann? Anben ale non, bebe. Dakò, cheri. Kouri al gade sa. Ey! Kanpe tande m di w yon bagay. Se pa pipi ou te vin pipi nan ben an la? Kouzen, ou konnen mwen pa ta ka kenbe, m pa ta ka kenbe. Men kouzen, ou konnen m pa ta ka kenbe.